Yo bèl, yo maltrete, yo pase nan betiz. Vann. Yon ti kout pye nan listwa. Aprè 12 janvye 2010 te fin kraze peyi Dayiti e pote anpil vi ale, touswit kèk mwa apre se ta pral eleksyon ki ta pral eli Michel Joseph Martelly prezidan peyi a. Sa pa t rive fèt fasil konsa, Michel Martelly te arive ale nan dezyèm tou nan plas Jude Célestin gras ak gwo blan ke li gen nan dèyè l ki te simaye lajan nan tout 4 kwen peyi a, bouche je KEP Pierre Louis Opon an ki te bay anpil kraze brize nan tout peyi a, pou site sa sèlman nan vil Okay. Apre ke prezidan eli a te fin prete sèman 14 me 2011 lan, li te vin twouve li enpwisan pou te kapab regle sa nou rele eleksyon nan peyi a. Apre anpil ane gagotaj, pouvwa, zanmitay, familyal, ak vwayaj, prezidan eli a pa te kapab òganize eleksyon nan peyi a depi soti nan ASEK, Kazèk, majistra ak tyè sena a. Tout sa yo ta pral mennen li a yon eleksyon konteste, anpil kraze brize, prensipalman nan premye tou prezidansyèl la, dat ki te 25 oktòb 2015 la. Sa pa te rete konsa, daprè desizyon aktyèl KEP a pou te reyòganize premye tou eleksyon prezidansyèl nan peyi a, gouvènman Martelly-Evans lan ta eseye enpoze pèp la kandida Tèt Kale a, Jovenel Moïse. Yon rezilta ki te konteste pa G8 la ki te gen pwen fò li, kandida lapè a, Jude Célestin. Apre anpil dat ki te pibliye pou dewoulman dezyèm tou eleksyon yo, G8 la te arive soti venkè nan lit ke yo t ap mennen pou anilasyon eleksyon 25 oktòb la. Kit li te desanm ou janvye, oubyen eleksyon tèt dwat, tout sa yo se te bobin fil, sa pa t rive janm fèt. Tout sa yo ta pral abouti a yon gwo manifestasyon e depa prezidan Martelly nan dat 7 fevriye 2016 la, san kite yon prezidan eli. Apre de twa semèn san prezidan nan peyi a, palmantè yo ta pral seleksyone Jocelerme Privert ak yon manda pou 120 jou, yon ide pou òganize rès eleksyon yo nan peyi a e osi pou dote peyi a de yon gouvènman. Apre anpil laloz pou twouve yon premye minis, anpil tan ta pral deja pase soti sou Fritz Jean pou abouti a Ernest Charles. Tout lide nèg anti-demokratik yo se te destitye prezidan yo te fin seleksyone a apre manda 120 jou li a te fin pase. Sa ta pral koze yon gwo pwoblèm ankò nan sa ki rele gagotaj tan an. Men toutfwa, sa pa te arive fèt. Nan mwa oktòb pase a, ki te prevwa pou reyòganize eleksyon prezidansyèl yo ak pou fin konplete chanm depite ak sena a, pa t rive fèt jou 9 ki te prevwa a koz siklòn Matye ki te ravaje depatman Sid peyi a. 20 novanm nan ane 2016 la, ak anpil kalm, malgre mas pèp la te manke pran lari pou ale vote, plis lòt ti regilarite KEP a, tankou nan enpresyon bilten yo ak brat pou depoze bilten yo, obsèvatè tout kote bat bravo ak lakontantman pou viktwa pasyèl sa. Aprè depouyman vòt yo, kèk radyo nan peyi a ta difize an dirèk ganyan kèk biwo vòt ki ta pral kreye anpil pwoblèm. DGEP bò kote pa li ta voye mesaj bay tout kliyan li yo ke nèg bannann nan eli depi nan premye tou. Aktyèlman, gen anpil menas e kèk pati politik gentan ap konteste avan menm ke KEP a bay rezilta pasyèl eleksyon yo. Èske sa k te pase nan vèy la ta rive pase nan antèman vre? Sa se yon gwo koze. Men ala sezi nèg yo va sezi lè yo wè mori a gen tèt. Pa bliye, non pa mwen se Love Johnny Régis. Eleksyon 20 novanm 2016 pou AVPN PN. Babay, a la pwochèn pou yon lòt moso videyo. Tout pati politik mobilize. Ayisyen Pòtoprens mobilize. Ayisyen nan dyaspora mobilize.